Mèt André. Ansanm avèk Mèt André Michel, nou fè plis de 30 minit e nou rive anlè a, nou wè komisè gouvènman an mete yon ekip atache. Si n ap gade yo jounalis, gade yo lan tout fenèt la. Yon ekip atache ki kagoule avèk 2 M4 lan men yo, komisè gouvènman an mete kagoule e mwen menm antanke dirijan politik, m se Eddy Privert. M te vin chache manda pa m lan nan men komisè gouvènman an. Nou fè prè de 30 minit anlè a, komisè gouvènman an pa resevwa nou e Mathias Dandin ansanm avè nou e nou menm nou pliye bagaj, nou vire, nou pral fè se ke de dwa, sa lajistis, sa lalwa mande pou nou fè, nou pral fè l pase nou pral trennen dosye a devan dwayen an e komisè gouvènman an se arete, se tòtire l te bezwen tòtire nou lan pakè a. Li mete yon ekip atache. Kagoule anndan pakè avèk 2 M4 lan men yo e nou menm nou vini la a se sèl enspektè polis la ki pa kagoule ki nòmal menm zam li pa gen sou li e nou menm nou vire nou fè 30 minit li pa resevwa mèt Palvin li pa resevwa mèt Andre Michel e Matyas avè nou etanke dirijan politik sektè opozisyon an t akonpanye Matyas Dandin e nou menm nou vire li pa resevwa nou nou vire n ale avèk kliyan nou. Wi, maten an nou te gen pou nou te prezante avèk Mathias Dedor la maten an, ke li la avèk nou, nou deside prezante avè l devan komisè a. Men se trè malere. Nou prè de fè de 15, 20 minit, nou di komisè a, nou prè la, nou vini la, li di l ap tann li, tann li, tann li. Pliske nou wè li menm li pa deside resevwa nou, n ap retounen avèk kliyan nou, nou pral fè l rantre lakay li. Men èske komisè a li anndan an, nou wè l? Komisè a la, li di sekirite a, e pa gen pwoblèm. Nou mèt vini. Men m fè yon remak ankò, m wè dè jan kagoule, ki pa menm polisye, ki pa menm polisye, ki pa gen inifòm sou yo. Sa nou deside tou, nou santi nou pa an sekirite, ni mwen menm, ni mèt André Michel, ni mèt Lamiz, ni mèt Sendy, nou pa deside rete, nou deside ale lakay nou. Mèt André fè swivi a. Mèt Michel, poukisa n pa tann komisè a la? Tande, nou sòm dè avoka pwofesyonèl. Nou pa rete a komisè di gouvènman. Si nou rive nan pakè, ou envite Matyas. Matyas avèk nou. Nou pase 30 minit n ap tann ou, ou pa resevwa nou. Nou pa rete a komisè di gouvènman. A pati de se moman, se de sa pou nou fè, se retounen lakay nou avèk notre client Mathias Dandor. Maintenant, qu'est-ce qui va être fait? Comme le mandat qui a été émis par le parquet de la Croix-des-Bouquets contre Jean Frantz Toussaint, c'est un acte illégal, nous allons faire ce que de droit, c'est-à-dire nous allons attaquer le mandat qui a été émis par le commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets. Paske m santi jodi a. Non, il y a le juge de la liberté individuelle qui est là. Quand la liberté individuelle d'un citoyen est menacée, il y a le doyen qui est le juge de la liberté individuelle qui est là et qui a la compétence juridictionnelle pour entendre ce genre de situation. Et c'est exactement ce qui va être fait. Mais nous condamnons avec la dernière rigueur le comportement, l'arrogance de ce monsieur qui est le commissaire du gouvernement de la Croix-des-Bouquets. Li inakseptab ke nou parèt aprè plis pase 25, 30 minit, n ap tann ou, epi w pa resevwa nou. Ou te di w bezwen Matyas, nou mennen Matyas ba ou, se pou w pran responsablite w pou w tande Matyas. Bref, kòman w entèprete sa ou menm? Non, bon, m konprann ke c'est un commissaire du gouvernement qui ne veut pas assumer ses responsabilités. Li te bezwen arete Matyas. Wè, paske li te gen enstriksyon pou l arete Matyas. Parce qu'on lui avait demandé d'arrêter Mathias. Mentnan nou mennen li, li nan machin nou, nou di w nou ap vini avèk li pou ou. Se pou w tande l, pou w ka arete l. Men kòm petèt li pa genyen kapasite pou l asime responsabilite l jiskobou, paske arete Mathias, li t ap yon aksyon ekstraòdinèman ilegal, e pa gen pèsonn ki t ap aksepte l. Et c'est peut-être pourquoi il a refusé de nous recevoir. Mais tout compte fait, deux choses. Un, on va attaquer ce mandat par devant l'autorité compétente. Et deux, en 2020, les acquis démocratiques du peuple haïtien doivent être sauvegardés. Nou p ap kite okenn komisè du gouvernement, okenn otorite jidisyè vin vyole dwa moun an Ayiti. Paske jisteman la convocation de Mathias, se pa menm pa une convocation, ce mandat d'amener, se yon manèv d'intimidation. Mathias est très actif dans la mobilisation populaire antigouvernementale. Mathias est sur tous les fronts. Il se bat, il est à Port-au-Prince, il est dans les villes de province. Il demande la démission du président. Il veut le procès Petro-Caribé. Il veut la conférence nationale et c'est pourquoi on veut l'arrêter. Maintenant, cela est inacceptable. Paske m ap di w yon bagay byen. Se yon bagay ki revòltan. Ou pa kapab ap rele yon sitwayen paske gen yon jèb de flè yon prezidan te mete pou yon moun ki jete yon jèb de flè pou di se destriksyon de byen piblik epi pou di epi pou di gen asosyasyon de malfetè. Yon gwoup de jèn, yon gwoup de jèn ki nan mobilizasyon, ki nan manifestasyon pasifik, yo pa kapab konstitye yon asosiyasyon de malfetè. De tout fason, n ap tounen avèk Matyas e komisè a fè sa l vle. Et nous-mêmes, nous allons attaquer le mandat d'amener qui a été émis par le parquet de la République. Se sa l bezwen. Se pou fè ap rive. Jodi a fò jij la konnen se Jovenel ki vòlè, se Jovenel pou l arete kòm vòlè. Nou menm nou pa gen vòlè, nou gen sitwayen. E jodi a la, Mathias te sipoze prezante volontèman devan pa rapò a yon manda damne ki te yo te emèt. E avoka ou rantre la, pran yon ti tan ou soti, ou fache, yo di 30 minit pase, ou pase yo nan farin, yo menm yo deside ale. Kisa ou ka reponn pa rapò ak akizasyon sa ke yo pote kont ou an? Bon, nan kesyon ou poze a, gen 2 bagay ke m ap souliye. Ou di ke envite, m pa t envite pèsonn moun. M ap di w ke mwen menm mwen emèt yon manda damne, donk antanke komisè di gouvèneman, donk manda a li deyò. Donk m ap tann ke manda sa li egzekite. Donk mentnan si gen yon konparisyon oubyen volontèman mesye yo ap vini, pa gen pwoblèm avèk sa, mwen prè e tout moun ka konstate li de trè to, mwen nan biwo mwen. E sesi mwen vini, m pa janm wè yon moun vin kote mwen. M pa gen yon avoka ki vin kote mwen, mwen chita, okontrè gen moun mwen kòmanse tande. Gen 2 moun mwen gentan tande. Pa la swit, mwen mande mesye yo, yo te di mwa yo wè ke avoka Mathias yo la. Mwen di ebyen ok, donk j'attends. Yo pa te wè Mathias. Pa yon moun ki te wè Mathias. Donk mwen menm, j'attends Mathias. Donk si avoka te vini, li te di ke men Mathias, epi yo vin prezante, m t ap aranje mwen, epi ke mwen di yo rantre pou ke mwen ka tande l. Donk si Mathias e vini volontèman, li vini nan pakè an, donk mwen ka eseye konprann. Donk la a, ke mwen kab toujou, piske m te mete yon manda damne pou yo te mennen l ban mwen, ebyen li vini volontèman, m t ap toujou tande li, epi m t ap analize lè fè e lè zendis, si sè nesesè pou ke mwen menm mwen aplike sa ke lalwa li di m t ap aplike l, si se pa nesesè ke m pran yon lòt desizyon ke m t ap pran l. Men mwayennan, m pa t gen randevou, donk si yo t ap vini volontèman, mwen prè pou m te resevwa yo, men. Tel n'est pas le cas, m pa t wè ni Mathias, m pa t wè ni avoka. Sèlman, gen moun ki di m sou lakou an, avoka Mathias yo la, y ap pale avèk jounalis. Men yon manda damne se rale mennen vini e li menm li deside vini devan ou volontèman e kijan w entèprete sa? Bon, pratikman chak moun gen taktik, gen manèv yo. Bon, si l vini se ankò mye. Donk se ankò mye. Lè yon komisè gouvèneman li emèt yon manda, Manda a se pa, se pa ego nou ke n ap chèche. Donk, genyen yon aksyon ki poze, donk gen yon vyolasyon de yon lwa ke nan jiridiksyon m nan ke mwen jije nesesè ke moun sa ki komèt ak sa, donk fò ke mwen tande l. Ebyen m te kapab envite l, men m jije nesesè ke mwen m di amene l ban mwen. Èske te gen flagrans? Donk, poze kesyon an, pandan w poze kesyon an ou deja wè l. Si pa t gen flagrans, m pa t ap kab emèt. Donk, e le mandat li date le 13. Chèf d'akizasyon se ki sa? Se le 13. Aksyon an poze le 12. Non men wi, non men wi, men dimanch 12, ebyen, dimanch 12, le 13, donk m fè sa ke ki dwe fèt. Non men delè a se 48 èdtan. Non men le 12, le 12, voye, ebyen, dan la matine le 13, ke pou fè w fè sa k fèt lan, ebyen mwen menm, mwen lanse manda a. Donk, le mandat n'est pas illégal et arbitraire, kontrèman a ce que sa avoka yo ap di. Non men avoka kapab di tout sa ke yo vle. Avoka se dwa yo. Yo kapab pran kontrepye, fè kontrevès, tout sa ke yo vle. Ou konprann? Donk mande tout lòt, tout gran jiris. Men èske ranvèse yon jèb de flè se yon enfraksyon e kòd penal la pini? Petèt jisteman gen yon apiye sa. Ban m di w yon pawòl. Gen bagay, antanke komisè di gouvèneman, ki yon otorite nan jiridiksyon an, e nan kad ke lalwa li ban mwen pou m fè travay mwen, an prensip, m konnen ke gen sètèn enfòmasyon ke mwen ka bay laprès. Men mentnan, an se ki a travay teknik ke m ap fè an, gen bagay ke m gen dwa pa di la. Lè w di m ke èske se yon. Ou di teknik, men avoka ou di se politik. Non, mwen m di w pawòl. Avoka ka di tout sa ke l vle. Politik. Kòman w kab jije ke politik? Paske se yon peyi, Mesye yo panse ke tout sa ke yo vle fè, tout sa ke yo liye, yo di ke se politik yo liye. Men poutan, tout valè ki sipoze respekte nan peyi an, ebyen yo ale an chit lib. Donk, mennan gen bagay, gen kesyon pa menm poze. Eske nou menm, si m retounen nou kesyon an, eske la reyaksyon ou laksyon e de Mathias, eske se te yn bòn reyaksyon? Se la lwa k pral detèmine l. Ebyen, se la lwa k pral detèmine l. Ebyen, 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 vwala poukwa. Daprè atik, daprè ki atik? Ebyen, lese mwa, non, men, dan le manda, le manda li nan la ri, pa vre? Tout moun wè li. Donk, se latik 214. Latik 215 e swivan, ebyen li menm se swivan atik sa. M pa fè ankenn anyen mwen menm ki andeyò de sa ke lalwa li di. Èske yon jèb fè sou moniman piblik, komisè? Donk, laissez moi vous dire. Èske yon jèb fè sou moniman piblik, komisè? Non, talè, gade, nou pa fè tak o tak la. Dak nou vini jounalis, donk nou vini, mwen resevwa nou, nou pa fè tak o tak. M pa nan, m pap ni plede, ni m pa fè pale pou m di m pral konvenk jounalis. Antanke komisè, an vèti de yon atik, de yon lwa, mwen emèt yon manda. Tou senpleman, moun nan, si mwen arete l, lè m di m arete l lan, donk manda li egzekite, yo vin avèk li, ebyen, m ap tande l. M ka vin avèk li, m tande l, epi eksplikasyon ke l ban mwen, gen bagay ke l ban mwen, li ba yo elastik. Epi m ka jije ke moun sa m pa ka kenbe l. Men konsa tou m kab jije an vèti de lwa ke m gen lan men mwen, ebyen m ka jije ke fò ke lwa sa li aplike. Si se ta vere, komisè, ki pèn ki rezève a Mathias? Bon, latikl 215, li pale de degradasyon de moniman e swivan, donk, e destriksyon. Donk, pèn nan li varye ant 1 mwa a 1 an. Men mwayèn nan, Mathias, il n'était pas seul. Donk, otomatikman, il n'était pas seul. Donk, li pale de yon gwoup de moun ki t ap fè tapaj sa yo, fè tout bagay sa yo. Ou vwaye? Ebyen, nou lye l kòm yon sòt dasosyasyon. Donk, se yon asosyasyon de malfetè ke atik 224, li menm li kondane l. E asosyasyon malfetè li menm, donk se yon krim ke li ye. Donk, otomatikman, donk sa ki pi fò se asosyasyon an. Donk, mwayennan m ap tande l, l ap eksplike, li gen son l ban mwen. Se pou sa fè ke mwen emèt manda a, m di pou l vin jwenn mwen. Pou yo mennen l ban mwen. Otomatikman ke l vini, li gen avoka li, donk limyè ap fèt, n ap eteye. Epi sa k pase? Si nesesè pou m aplike sa, lè m di aplike, donk pou m fè tribinal, nèspa vrè, aplike li. Mwayennan, maten an, mwen menm de trè to, kòm dabitid, mwen toujou nan biwo mwen de trè to, e mwen la, m kòmanse tande moun, e mwen genyen kèlke moun ki nan pakè a di m, a yo wè avoka Mathias yo la. Mwen di ebyen oke. M tande yon premye moun, m di ebyen rele yo pou mwen non. Yo di yo nan lakou a y ap pale avèk jounalis. M di ebyen on attend. Purement et simplement. Ou voye? Mwen menm lè m, ki jan m aji? Otomatikman ke sa li fèt, ou konn sa ke m fè? Le lendemain de très tôt, mwen voye yon juge de paix sur les lieux, tout sa, pou vèbalize tout sa k te pase, konstate, m pa fè ankenn anyen. E mwen menm pandan m nan tèt pakè sa, ke mwen di l, e mwen di li wo e fò, m pa vin fè travay ego m, jere ego m la. M pa vini, m pa fè travay teknik. Byen ke la pozisyon ke m okipe, m gen 2 chapo, paske se mwen k ap okipe lè zafè politik penal di gouvèneman. Men mwayennan, m aji antank otorite. E yon jou ke m ka pa la, yon lòt moun ka ap fè sa ke yo vle. Men pandan ke mwen la, e je le di, e je le di trè wo, wo e fò, Je sais que cette chaise que je que mwen ye sou li la a, c'est une chaise injectable. Men pou peu de tan ke je m ap pase nan tèt pakè an la, menm si se pou yon jou ke m ap pase, enben il fallait que yo gen yon otorite. Se pa sa yon moun vle pou l fè. Enben otomatikman gen yon deriv. Donk wòl pa mwen, sosyete a, li wè li, enben se pou m kesyone, pou m redi de kwa, poukisa sa fèt. Se sa k rele peyi. Se sa k rele peyi. Tout moun ap pale, y ap di, y ap di, y ap di. Men kilè ke nou vle peyi an, si n pa kòmanse? Je sais que gen yon pakèt bagay nan peyi a ki merite pou yo travay sou li. Men de mon côté, sa pou m fè m ap fè l. Ke pou mwen diy avèk pozisyon, avèk tach mwen. M pa fè ankenn anyen. Je ne tue pas personne. Tout senpleman, an amoni avèk tèl atik 215 kòd penal lan, ke yon sitwayen ki kwè yon deriv, yon enpè, donk mwen mwen jije. M te kab envite l. Men sa se, sa depann de mwen menm. M pa chwazi envite l. M di amene l ban mwen. otomatikman ke l te vini, m t ap tande l. Si se nesesè pou m fè tribinal aplike l, lwa sa, li t ap aplike l. Si se pa nesesè ke m analize tou, ke mwen di l ale, m te kab voye dosye a tribinal tou, m pa voye l an eta. Matyas te kab ale, epi m voye dosye a tribinal. M pa voye l an eta. Men mwayen an. Jiska prezan, kòm mwen di nou, nou la, manda, manda a li emèt, e dimanch, le 13, 12, manda a emèt, e aksyon pase, e le 12, dan la matine, le 13, manda a li emèt, manda a poko arive avèk destinasyon li. Donk, j'attends. Je suis debout. Toujou debou, j'attends. Prezidan, daprè enfòmasyon k ap sikile. Yè, mwen, telefòn mwen sone, lè m pran li, se mèt André Michel. Donk, mwen menm, kòm mwen di w, je suis le commissaire de la République, m komisè tout moun. André Michel avoka. N ap travay trè di. Je me souviens le. Bien entendu. Men ou konnen ke apre ke yo te fin konstwi prizon Kwadèboukè a, gen anpil moun ki te nan Pòtoprens yo pa t janm voye Kwadèboukè. Ebyen moun sa yo, yo jis te rete nan prizon san ke yo pa t teni kont de yo menm. E se de la etan lè m rive Pòtoprens, m al fè yon envantè, yon travay pou m kab wè konbyen moun ke ki sou kont Kwadèboukè ki ankò Pòtoprens. Ou ta imajine w, mwen rankontre gen yon minè, yo arete li a 16 an, ebyen aktyèlman li genyen 27 an, li gen 11 an e ke l pa janm pase devan jij. M rankontre ke genyen yon lòt mesye ki genyen 14 an, kote ke yo te pran li nan yon arimaj, san ke l pa janm pase devan jij, gen 14 an nan prizon an. Gen dòt ke m rankontre ke pa janm pase devan jij, ki genyen 12 an, poukisa ke l te vòlè? Te vòlè yon woulo fil a ligati. Ke l te vòlè, li gen 12 an nan prizon, san ke l pa janm pase devan jij. Enben, c'est ce travail que j'essaie de faire. C'est que je le fais. M fè l Pòtoprens, m kòmanse, mwen m ap travay sou dosye sa yo la, pou ke m ekstrè moun sa yo. Lè m ekstrè yo, m pral tande yo, gen de dosye, si se nesesè pou m achemine l, pou m fè ke l al tribinal, pou ke yo tande li, pou ke yo ba moun nan yon santans, l ap fèt. Men genyen tou, si m wè ke enfraksyon an li minim e li senp, ebyen m ka pwosede avèk liberasyon yo. Je suis en train de travailler là-dessus. Aprè, ce serait le tour de la Croix-des-Bouquets e Cabaret. Ebyen, c'est ça le travail. Konbyen moun ou gentan lage la? Lage e de tan m komisè? Anfèt, nan travay sa ke w ap fè a. Non, alò ke mwen di w se pou pandan ane a la, nou se nan kalandriye mwen, m te mete prizon sa, pou m fè travay sa. Nou genyen anviwon yon karantèn de pèsòn, de detni e pa Pòtoprens. Se jou la m te desann, nou tande anviwon yon 11, m pa t kab tande tout 40 yo. Anben 11 sa, nou gentan ap travay sou li pou n kab ekstrè yo, fè yo vini. Epi lòt yo, nou pral travay sou yo pou n wè kijan ke n kab fè li, de konsè avèk dwayen an, pou ke ka gen yon jijman, si nesesè, pou ke moun sa yo jije. E kesyon volontè a, komisè?